Margella is number one. Le rendez-vous, c'est pour le 11, 12, 13 juillet du côté de Montréal avec la formation Disciple. Festival Mizik Kreyòl. Can I touch it? Toto Margella is number one. Kòman sa ye pou Haitian Compas Festival? Eben, Haitian Compas Festival chanje de lokasyon. E si nou rete kwè sa, e Mia ki se yonn nan moun ki responsab afè près, èske m ka di l konsa? Te voye yon email ban nou. E nou di mèsi a Mia e paske li te enfòme nou e pou te fè n konnen ke Haitian Compas Festival pa nan Bayfront Park ankò, l ap fèt nan Nomi Village, North Miami. Yes. Haitian Compas Festival ki nan Nomi Village, North Miami. E se chanjman sa ki pote, men toujou genyen menm gwoup djaz yo, menm line-up lan kenbe, pa gen anyen ki chanje. Sèlman se lokasyon ki sanse chanje, li ale nan Nomi Village, North Miami. Toto Bargila is number one. Nomi Village ki twouve l nan 123 3 123 51 Northwest 125 North Miami. N ap redi l pou w ankò. Nomi Village ki twouve l nan 123 51 Northwest 125 North Miami. Enben, se la Haitian Compas Festival sanse travèse. Enben, jan n di w la, menm line-up lan, e w ap jwenn Kai, Zafèm, T-Vice, Roody Roodboy, w ap jwenn Rutshelle, Ram, Ekip, Mood, Fatima, Team Lòbèy, avèk anpil lòt ankò.